sa pou m kapab fè yon prezantasyon de mwen menm. Paske gen anpil moun, gen anpil medya ki gen anpil fos konsepsyon de mwen menm, e lè yo gade sou aparans fizik mwen, yo konpare m avèk yon timoun. E donk, se sa k fè nou fè videyo sa, pou nou ka mete tout moun klè, paske n ap preche levanjil ki se laverite, fò ke nou ba w tout laverite, afen ke lòske n ap preche, ou ka gen yon ide de kiyès moun sa ye. Donk, mwen se Frè Josué Pierre. Mwen se Gonayivyen, natif natal. Donk, mwen se dezyèm pitit nan yon fanmi ki gen 5 gason. M pa gen sè. E mwen tèmine etid klasik mwen. Mwen tèmine etid klasik mwen. E mwen te etidye syans administrativ. Aprè kwa, Bondye te ba nou chans pou nou te pase nan Centre d'instruction spirituelle et évangélique, CISE. M panse ke gen anpil moun ki gentan gen yon ide de CISE. Donk se la ke Bondye fè ke nou etidye. Ok? Alò, Bondye te pèmèt tou ke nou se yon etidyan nan STED, STED ki se Séminaire Théologique de l'Église de Dieu en Haïti. Alò, donk, nou fè videyo sa, m panse ke tout sa ke nou te dwe di, nou di l deja. Nou se yon selibatè, nou poko marye, nou pa gen timoun. Pou moun ki di èske frè Josué marye deja, etsetera, etsetera. Donk, m panse ke tout sa w ta dwe konnen de mwen, donk ou konnen l deja. Donk, m espere ke pwochènman, lòske mesye ki gen chèn YouTube yo ap fè videyo sou mwen, pou yo pa di men yon timoun k ap preche. Ok, mwen pa yon timoun, m pa yon minè, men m se yon majè. Donk, se sa ke mwen te vle di avèk tout moun ki gen pou